Ok. So ask him how's he doing today? How's his family? Nèg yo mande m pou m mande, mesye Hackett mande m pou m mande w kòman w ye jodi a, kijan w leve maten an? Gras a Dye nèg pa pi mal non. He's doing okay. Sèlman gratèl, sèlman gratèl la k ap toumante m. So he's got some rash. Okay. So tell him thank you for sending me all of the photos and all of the videos. We had a chance to go through that stuff this morning, and it was just amazing. Misye di konsa, li mande m pou m di w, pou m di w, pou m transmèt ba ou remèsiman li pou tout enfòmasyon, foto, tout bagay sa ou te voye ba li yo. Se bon bagay nèt. Di l konsa nou, di l konsa nou menm nou pa konn bay manti, e sa k fè fanmi nou mande fò paspò a fèt pou paspò a nan men nou, so pou nou vini jwenn li. Fanmi nou pa vle nou ale e san ke nou pa gen paspò. Lè m rele manman m, m rele papa m, m esplike yo sa. Wi, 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 e, e, Ti David. Ou pa ka ale pale konsa. Fò w ban m yon ti chans pou m tradui pou ou sa w ap di a, ou konprann? Ok. Ou ale twò rapid, ou di twòp pawòl yon sèl kou. Dakò. He says that he doesn't lie. His family says that you guys have to make the passport for him because without the passport, he's not going anywhere. So listen, we've talked about this and we've got everything lined up. You know, if everything goes well, we're gonna meet at 11 and he'll be done by 3 and out. But we need that meet. Li di konsa ke wi, tout bagay pare, nou pral, yo pral fè yon rankont la nan vè zòn 11 è, a 3 zè tout bagay ta sipoze pare. Ya, paske fanmi m, manman m, frè m, sè m di m, yo menm yo ka voye m pati. Paspò a, fòk paspò a nan men m antanke yon sitwayen. Antanke yon sitwayen, fòk paspò m nan men m, epi mwen menm, m pa gen pwoblèm. Nou konn se mwen menm ki Ti David la, m ap vin jwenn nou Sendomeng, a paspò m nan men m, m pral rale l nan DHL pou si yon polis kanpe m pou l pa wè m gen vye pès depi nan wout pou l pa arete m. I couldn't hear. Ti David. Yes. Ou ka reprann sa w sot di a mwen, silteplè, pou m ka entèprete pou ou? Manman m ak papa m di fò paspò a nan men m, e sa k fè mwen menm m t ap tann nou la pou m di nou sa, pou si polis wè m ap moute anwo Malpas pou yo pa bloke m, fò paspò a nan men m. Ok, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. He says that his dad and mom said that he has to have the passport in his hand. Just in case if he's going across the border by Malpass, the police stop him so he doesn't have any problem. So let him know that our relationship with the Dominican authorities, I can guarantee him that he's not gonna have a problem. The problem, but I can't, and as I explained to him before, the Haitian government is looking for him. And so I can't get him a Haitian document. That's why he sent me those photos, and we're processing his paperwork for the SPVP that we talked about, that special visa that we talked about. Ti David. Plaisir. Mesye a di m konsa, relasyon ke yo gen avèk gouvènman dominiken an, bò kote dominiken ou p ap gen okenn pwoblèm. Wi, men se lè m ap pase Gantye, lè m ap pase Fon Payizyen pou m rive Malpas, si m pa gen paspò a nan men m avèk viza, y ap bloke m. So, nou mèt pran tan, epi nou fè paspò a, epi mwen m ka vin jwenn nou. Ti David. Plaisir. Ti David, kiyès k ap bloke w la? Polis ayisyen yo, Gantye, Fon Payizyen, Malpas, polis ayisyen yo ap bloke m, m pa Sendomeng. Wa imajine w m pa Sendomeng, kijan m ap fè pase? Ou pa Sendomeng? Non. Pandan m ap pale avè w la, e pa Sendomeng ou ye? Non. Ok. This is the Haitian police. Bon, paspò m nan fini, kijan m t ap fè vin Sendomeng? Ou konnen m ap goumen kont la mafya. Kounye a la, mete nou alèz, paske m wè nou sou sa. David, non, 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 David. Oh non, monchè, ou kwè m di w lè w fin pale, fò w ban m yon chans pou m entèprete pou ou. Fò w gen tèt tou, wi. Ok? Hein? Fò w gen tèt tou, wi, patwon. Wè, m t ap pale a yon nèg la, m mete li 100 pawòl, li kenbe li. He says that he's not gonna have a problem with the Dominican police. But it's with the Haitian police he will have problem with because he's in Haiti. So if he doesn't have the passport, not they're gonna stop him. So his problem with the Haitian police will most likely be that the Haitian police will arrest him, and that's not what we want to have happen. I was under the impression from our conversations that he was able to get to the Dominican Republic, and that's what we talked about yesterday. And tell him I made phone calls and I got everything lined up to get him and his family out. But it's very, very important that we move on the time frame that we talked about yesterday. Now, he also mentioned that he wanted to see the people who he was working with, and if that would give him more confidence, we can do a video call now so that he's comfortable that we're not trying to trick him. Ti David. That's it. Wi, nou konprann ke ou gen pwoblèm avèk otorite ayisyèn yo, yo ka arete w. Men se sa n ap chache evite. Sonje ke nou pale avè w. Non, tande. Tande, tande, tande! Sonje ke nou te pale avè w, depi lè n te pale avè w, ki tout sa n te di. Se poutèt sa nou te voye mande w foto, tout bagay sa, pou nou wè si n te ka fè paspò a e retire w, ni ou menm, ni fanmi ou, mete w on lòt kote. E m sonje tou, ou te mande nou pou nou pale an videyo. Wi. Pou w kapab rekonèt a ki moun w ap pale yo. Wi. Ou toujou vle fè sa? Wi, m toujou vle fè sa, menm a 3 pousan m ap gentan wè figi moun m ap pale a. Yeah, he wants to see you guys. He wants to do the video thing. Because he can see who he's talking to. I hear me. Yeah, Mr. Hunt. Okay. Sir, how are you? Kijan w ye? Anfòm. Sèlman pa gratèl, gratèl la, wa wè. Gratèl. I can see. Li kapab wè sa pandan nan videyo a. Go slow. Man. Yep, so I'm with the U.S. State Department here, and I'm here to help you. I'm processing all your paperwork and everything just as you just described. Misye di konsa l ap travay avèk Depatman Deta, se li menm k ap travay sou dosye w la, la jan nou te pale a. Ok, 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 ok. I mean, what kind of questions does he have? I'm happy to answer what I can. Èske w gen kesyon pou li? Paske li pare pou l reponn kesyon yo. Wi, mwen gen kesyon pou li, wi. Yes, question for you. Okay. I'll try to answer. L ap eseye reponn kesyon yo. Ok, e mwen prè pou sa pran 15 jou. Men fò paspò a fò l nan men m. Mwen pa gen pwoblèm avèk Leta ayisyen, m gen pwoblèm avèk bandi. Paske Leta ayisyen bezwen m pou yo tande bèl bagay ki nan bouch mwen. Ti Lapli. Wi. Ou sonje m te di w, lè w pale, se pou ban m yon chans pou m entèprete pou ou, pa vre, mon zanmi? Wi, pa gen pwoblèm. Epi bon m repran. E mwen pa gen pwoblèm pou sa pran 15 jou, men fò paspò m, fò l nan men m pou m pase devan Leta ayisyen yo, m pa gen pwoblèm a Leta, m gen pwoblèm avè bandi m ap denonse. Ok, Ti David, lè w di fò sa pran 15 jou an, kòman fò sa pran 15 jou an? Sètadi ke nan 15 jou ou ta renmen deplase? Non, si nou pa ka fè paspò a, si n ap pran tan pou n fè l. Okay, he's saying that it's gonna give you 15 days, but he has to have the passport. Without the passport, he can't go anywhere. And he doesn't have a problem with the Haitian government. He has problem with the Haitian criminals that are doing bad things. Okay. So, yep, that's what we're here to help with, and you know, we'll be good to go. Ok, se poutèt sa la, n ap eseye ede w pou n ka avanse vè lavan. Yep. Yeah, we're, what you say? He didn't say anything. M ap rele nou avèk midi. Telefòn nan di, pral dechaj, li a 1%, wi. Nou ka wè sa tou. Men paspò a, paspò a, fè paspò a pou mwen. Fè paspò a pou mwen pou m ka pase devan Leta ayisyen, paske rezon m p ap ka deplase san paspò a, paske li fini. Yeah, he reiterates that he needs a passport because his passport has expired. And without the passport, he can't go anywhere. And that's the paperwork we're going to process for you once we have it. E wi, se yon bagay nou pral travay sou li. Kan gen n ap fè w konnen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap tann nou, m pral di chaj, se paspò a pou m ka pase devan Leta ayisyen. M pa gen pwoblèm avè Leta ayisyen non, m gen pwoblèm avè bandi yo, m ap denonse. So if he wants, he can call back at noon. Yeah, to let him know that we're going to have to meet with him to get all that paperwork, though, to process it. Pou nou jwenn papye yo nan men w, fò n rankontre avè w. Sonje? Ki papye? M voye papye yo ba nou deja, wi. He says he already sent the paper. Yep. Yep. Yeah. We have to physically give it to him that time. Dokiman n ap ba ou yo, pou n ba ou yo, fò nou rankontre avè w. Se men nan men pou n ba ou l. Ou konnen se dokiman ki enpòtan, nou pa ka voye l konsa. Nou oblije rankontre avè w. M pa gen pwoblèm, non. He says he has no problem. Men depi nou moutre m pyès yo fèt, depi nou voye foto yo ban m yo fèt, pa gen pwoblèm. You have to show them the paperwork is done before he can meet with you. I'm sure we can arrange that. Wi, so, nou pa gen pwoblèm ak sa, nou ka fè aranjman pou sa. Wi, pa gen pwoblèm. Depi nou voye foto yo ban mwen, m wè yo nan men nou, epi mwen menm, avèk foto yo, m ap pase. Once you show him.